Sali jèn gason. Sitwayen, sali wi. Salye m salye w wi baz mwen. Ou pa ka fòse m reponn ou tou non. Mwen depi ou pa peye m pral mache di tout moun sou katye a Pizifoul la ansent, li gwòs yon sèl nèg pou Stardens. E non sa a gen plizyè lòt moun m tande bay, m pap fin pale. An plizyè moun ki ta konn bagay sa tou, bon mwen m pat konn afè pou al ansent la, men kounya men ap pale. Poko, poko, poko. Sa vle di e verite Ti Brazo vin ban m la de Kèlann nan? Oh sa m konnen, mande l. Bon ou menm ou vin pale menm bagay la tou wap di m konsa se pa verite e wap di pou m mande Ti Brazo. Kòman m mande Ti Brazo a? Ey, ret la. Kèlann se pa sè w ye? Pa bezwen fache. Se yon enfòmasyon m bezwen la. Sa l ye? Èske se moun zòn nan ye? Non, de pasaj m ye, pase m ap pase. Monchè, mwen kwè se jèn gason w ye, m ka papa w. Ok. Se yon sèten de Estaden m bezwen. Ou menm, m konnen ou te gen mennaj a 30 an.